It's getting serious on this track, fam. Bonjou, bonswa tout fanatik Star 9, m konnen nou pat ka tann ki lè, ki jou pou emisyon an sòti. Jodi an la, m garanti nou, nou pral vrèman gen yon bèl, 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 bèl emisyon paske se Star 9 li ye, nou konnen se fen dane, se Nowèl, m pote yon trè trè bèl show pou nou, nou pral pale de yon atis jodi an ki fè anpil, anpil, anpil pale de li e m konnen ke nou menm tou, nou menm anpil ti medam yo anvi konnen anpil enfòmasyon de misye, kiyès misye ye, kote misye sòti, e misye gen kèk tan l ap fè hit nan game nan. Men avan pou nou kòmanse show an vrèman pou nou pale de atis la, n ap pran yon ti poz, n ap tounen toutalè. App la, si w bezwen konn tout sa k ap pase nan HMI la, branche sou Star 9. Period. Nou retounen, nou retounen pou show a, nou retounen pou nou vin pale de atis. Talè a nou te di nou pral pale de li an paske nou konnen depi Star 9 te gentan pwomèt ou yon bagay nou pa ka pa kenbe pwomès lan, fòk nou bay sa nou te pwomèt lan. De ki atis nou vin pale la? Avan tou, avan tou fò m ka montre nou fresh sa nou wè jodi an la, Star 9, All G, nou parèt yon lòt jan, nou parèt avèk yon lòt look kèk tan, kèk tan nou pa abiye konsa, nou pa mete nou trè relax, ou konprann, bèl ti chemiz, ou konprann, trè dekòlte, kote n ap relax nou, kèk tan nou pa fè sa. Jodi an de ki atis nou vin pale? Nou vin pale de Medjy Enposib, Medjy Enposib, nou konnen nan moman la k ap fè anpil, anpil pale de li, anpil, anpil pale, gen de seri moun k ap bay tèt yo pwoblèm, k ap di kisa ki pase Medjy, ki fè Medjy gen yon deklarasyon l fèk sot fè la, bagay sa fè, ki bay anpil moun pwoblèm nan HMI lan. Men avan nou rive sou deklarasyon an, nou oblije pale, nou oblije kòmanse depi dèyè pou nou rive devan ansanm avèk Medjy. Kiyès ki Medjy Enposib? Medjy rele Medjy Toussaint. Manman misye gen 3 pitit, nou konnen ke misye gen gran frè l lan ki se ki rele Reggie Music. Reggie Music ki se yon atis tou, misye konn chante, misye t ap chante, misye te konn chante nan T-Vice, nou konnen misye te fè yon bon tan nan T-Vice, apre sa, nèg yo te oblije, misye te oblije kanpe. Paske sa vle di misye te oblije kanpe, m pa pral di ke se nèg T-Vice yo ki te mete misye atè, paske pou jiska mentnan nèg yo pa t janm mete yon lèt deyò, oubyen nèg yo pa t janm monte sou radyo, sou televizyon pou yo te di ke yo revoke Reggie Music. Ou konprann Reggie Music ki se gran frè Medjy, ou konprann, men fò pa bliye nèg yo rele Toussaint avèk yon lòt ti fi, yon lòt, Medjy gen yon sèl, ou konprann sa vle di manman an gen 3 pitit, manman a papa yo gen 3 pitit, fò m di depi kèk tan e fanmi sa yo etabli yo Kanada. Avan tou Medjy te nan yon djaz ki te rele TNT. TNT se djaz e nou kapab di djaz Carl Henry Demon, djaz Planèt Kreyòl, nou konnen e Kafi, Kafi ki se pitit Carl Henry Demon, jounen jodi a ki se direktè radyo Planèt Kreyòl, se misye k ap dirije radyo a, epi se misye ki manadjè Enposib tou, konprann? Se misye ki manadjè Enposib. Nèg yo te gen yon gwoup avan ki te rele TNT, TNT ki se yon djaz ki t ap, kòmsi ki te kòmanse degaje l avan moun yo te konn trip sou li anpil, paske yo di yon pakèt moun, yon pakèt nèg k ap pran woulib sou mizik, ki pa konn anyen nan mizik, bagay sa yo, bagay sa te fè anpil pale anpil, fò m di nou. Gwoup la te vin rive yon kote l te kanpe, nèg yo te oblije ale Kanada pou etid yo, majorite nèg TNT yo, yo t al etidye Kanada. Se konsa, aprè etid, nèg yo te deside kanpe yon gwoup. Men tout lè nèg yo te nan djaz la, nan fen etid yo, nèg yo te di y ap kanpe djaz la, djaz sa nou wè ki rele Enposib la. Enposib se yon djaz ki fòme depi Kanada. Men fò m di nou byen, djaz sa e pa yon djaz ki annik rete l fòme konsa. Kiyès ki te bakòp djaz la? Ekip moun ki te kanpe dèyè djaz lan se te menm nèg Carimi yo, Carimi Nation, se nèg sa yo ki te sòti pou yo te, ann di, envesti nan djaz lan, ou konprann, kanpe dèyè djaz lan, pou nèg yo, tankou si w pran nèg Richard yo, kòmsi ki te kanpe pou bay djaz lan yon bon bakòp o nivo de pwodiksyon, paske w konnen nèg yo te trè jèn epi kòmsi la, e pa pou di nèg ki te gentan gen kòmsi eksperyans nan fè mizik vrèman, paske djaz ki te rele TNT e pa tout djaz ki te vrèman mache. Se yon djaz konsa plis moun te konn trip sou li. Egal se la tout istwa Medjy an kòmanse kòmsa djaz la te vin kap enposib. Aprè nèg yo fin etidye nèt, nèg yo te deside kite Kanada. Nèg yo deside kite Kanada pou yo antre an Ayiti. Antre an Ayiti, nèg yo travay. Fò m di nou depi Kanada nèg yo te gentan sòti yon mizik ki te rele Bo m sou de bò. Mizik ki te rele Boom sou 2 bò ki te vrèman mache, m kapab di sa se yon mizik ki te mache, m pa pral di l te yon hit, men l te mache. Aprè Boom sou 2 bò, nèg yo desann ann Ayiti, ou konprann nèg yo travay, travay, travay premye albòm yo, yo lage albòm yo, nèg yo kòmanse mache, ou konprann, jis albòm nèg yo te lage dènyèman la, sa ka gen anviwon 2 zan kote ke nèg yo fè yon karton. Albòm sa vrèman mache pandan peryòd konfinman an, epi tou nèg yo te vrèman pran chans lage epi yo bon, ou konprann, albòm nan lage tou gòl, Medjy kòmanse ap fè anpil pale de li, ou konprann, kòmsi medam yo twouve misye trè sexy, yo renmen jan misye ye, ou wè sa m vle di w lan, enposib eklate paske ou konnen nenpòt djaz ou gen depi chantè a vandab se nòmal pou djaz lan eklate, sitou depi w fresh, w ap gen anpil medam k ap rive sou ou, ou konprann, e depi w gen fanm yo dèyè w, kiyès ki pou mennen fanm yo nan pwogram yo, se nèg yo, sa vle di ou tou fè d'une pierre deux coups. Make sure ke ou gen fanm dèyè w, depi w gen fanm dèyè w, fanm yo ap vin nan pwogram yo e pou fanm nan vin nan pwogram nan e nèg ki pou mennen l tou, ou konprann, menm si nèg la pa rete men kanmenm nèg la ap bay fanm nan kòb pou l depanse. Nèg la e la Medjy kòmsi lan kòmanse, ou konprann, fò m di nou gen kèk tan la bagay sa yo Medjy te deside. Pandan djaz la te rete Ayiti, paran misye, paran Medjy pa t menm vle Medjy rete Ayiti. Se te sèl misye nan fanmi an, konprann, ki te rete ann Ayiti. Aprè sa, tout lòt moun yo nèt te toujou rete Kanada. Fò m di w fanmi sa menm yo gen yon gwo restoran nan Montréal, Kanada, ou konprann. Sa vle di, m kapab di w se yon nèg malgre, menm lè w wè ti po misye nwa bagay sa yo, se pa yon bagay m vrèman renmen antre ladan l. Men, se yon nèg m kapab di w ki sòti nan klas mwayèn nan. Sa vle di, gen de se de pwoblèm misye pa t janm te konn gen, tankou jan, tankou sou pran mwen menm. Se de lòt nèg tankou ki 100% geto, 100% lari, bagay sa yo. M konprann jan nou leve, m konprann de se de ti pwoblèm nou te gen, men Medjy pa t janm te konn gen pwoblèm sa. Kounye a la, si n ap pran siksè misye vin genyen, gen anpil moun ki di misye vin gen lagwos tèt, paske gen de se de gwo atis kòmsi lan ki la lontan anvan misye, m kapab di w ki fè plis bagay ke misye nan mizik ayisyèn nan. Men nèg yo di anpil fwa Medjy konn ap pase sou yo, li pa salye yo. Gen moun ki poze Medjy kesyon, yo di sak pase bagay sa yo, misye di non chak moun jere tèt yo yon fason. Mwen menm m gen dwa rive yon kote, si lide m pa di m salye w, m pa salye w. Sa te rive Medjy ansanm avèk Gazzman Couleur tou. Anpil nèg te kòmanse gen pwoblèm ansanm avèk misye paske yo santi anpil moun di misye yon jan pretansye. Bon, mwen menm m pa pral foure bouch mwen nan sa, se ke enfòmasyon depi l sòti mwen menm fòk m vin bay li, fòk m vin bay tout fanatik Star 9 yo. M konnen ke apa de mwen menm ki pou vin ba nou enfòmasyon, pa gen lòt kote pou nou jwenn li. Nou konprann? E gade konsa, dènyèman la, kisa ki sòti, sa ka gen anviwon 3 jou, 2 a 3 jou, kote ke Medjy di pou li jwe ansanm avèk Baky, fò Baky ba l 5000 dola ameriken, epi fòk li peye otèl, fòk li ba l machin tout pou l woule, tout bagay sa yo pandan moman pwogram nan. Anpil moun plenyen, anpil moun di kisa k pase Medjy la, èske se yon fason pou Medjy bòykote Baky tou sa, bagay sa yo. Mwen menm, m pa panse sa. M pa panse se yon fason pou Medjy bòykote Baky, men m plis santi ke Medjy, kòm misye sot di misye di la, misye di l ap lanse yon karyè solo e sesi, li pral sòti albòm nan, albòm nan gentan trè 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 lwen. Anpil moun ap di kisa k ap pase la, èske Enposib pral kraze oubyen non. Non, Enposib pa pral kraze, dayè gen yon pakèt mizisyen Enposib ki jwe sou albòm nan, ou wè sa m vle di w lan, sa vle di mèt djaz aprè Medjy, men lòt mèt djaz yo, ou konprann, tout nèg yo, m konprann, jwe sou albòm e Medjy an, albòm solo Medjy pral sòti an, men ki pawòl Medjy bay, ou konprann, ki eksplikasyon li bay ki fè ke li pral kanpe an, l ap sòti albòm solo lan, li p ap sòti albòm ak sa Enposib. Ou vle konnen ki enfòmasyon l bay? Ki de, kòmsi lan, Ki rezon li bay ki fè l ap fè sa? Anben just rete branche, n ap pran ti poz, n ap tounen toutalè. Yo, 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 n konn bagay yo, sa e Dior Zigèt Nwa, ou konprann? E m ap fè n konnen nenpòt kote n ye a, n sipoze branche Star 9. Ou Ayiti, branche Star 9. Nenpòt kote ou ye nan mond lan, branche Star 9. Mwen menm kote m ye la nan Orlando a, m branche Star 9. On bagay konsa l ye. Nou retounen, nou te bezwen konnen ki rezon Medjy bay ki fè ke li di konsa l ap sòti yon albòm solo pito e pa albòm ansanm avèk Enposib l ap sòti. Rezon an se kisa l ye? Medjy di konsa Enposib se yon djaz konpa li ye. Bon, se nan pwodiksyon l oblije kòmsi lan 100% konpa. Sa se sa Medjy di. Ou wè sa m vle di w lan? Men sa m di w lan, enfòmasyon sa m ba w lan se pa yon enfòmasyon ki ofisyèl, se yon enfòmasyon ki ofisyez. Ou wè sa m vle di w lan? Ofisyèlman l poko sòti, men ofisyezman enfòmasyon an deyò paske mwen menm Star 9 m gen l. Sa vle di, lè w gen albòm solo pou w fè, ou gen plis, ou pi alèz, ou wè sa m vle di w, ou pi alèz, ou ka di, ou deside sou albòm nan, w ap mete plizyè koulè, ou gen dwa di w sa, w ap mete R&B si w vle, ou ta di w ap mete zouk, w ap mete konpa, ou gen dwa mete rasin, salsa, nenpòt sa w vle, paske sa se yon album solo, ou gen dwa ap chache yon lòt koulè, ou gen dwa ap chache yon lòt piblik, men se sa Medjy bay kòm enfòmasyon. Men, bagay ki ka rive tou, sa ka rive, nèg lan lè Medjy di konsa la pou l jwe pou Baky, fòk Baky peye l 5000 dola, epi san konte machin, otèl, tout bagay sa yo, gen dwa se yon fason pou l kòmanse, piske album li gentan fini, pou l kòmanse rale yon piblik, pou l kòmanse mete chalè. Ou konprann? Paske gen sa tou. Paske nan estrateji mizik, mizik pa just annik rete ou annik fè mizik lan nan studio an, epi ou sòti l. Gen estrateji ladan, estrateji de pwomosyon. Gen dwa se yon fason ou bezwen ke pou zye rete sou ou, paske ou pral sòti yon bagay. Gade nan moman an la, gade jan m ap pale de Medjy, donk kèk tan la, Medjy pa t vrèman gen anyen. Ann di, pandan l annik fè deklarasyon sa, anpil w ap wè anpil lòt medya, anpil lòt platfòm ap pale de Medjy. Byen ke se nou menm ki pi gwo, se nou menm ki pou bay tout bon enfòmasyon yo, men sa fèt. Ou konprann? M panse ke gen de bagay, Medjy gen dwa ap eseye mete valè sou tèt li paske lè ou menm tout moun konnen Baky se bon patnè Medjy, lè Medjy di pou l jwe pou Baky, fò Baky peye l 5000 dola, sa vle di si ou menm ki son pwomotè, w ap fè pwogram, ou di kèt si Medjy pral mande Baky 5000 dola pou l jwe, e Baky e patnè l, e mwen menm konbyen kòb li pral mande m, sa vle di sa se estratejikman son fason pou ka mete valè sou tèt ou, sou tèt ou, son fason ke pou ka fè kòb, son fason pou ka fè yo wè w gran. Ou wè sa m bezwen lan? Paske lè w vle fè gwo enpak, se de, kòmsi se de sou moun ki bò kote w, nan anviwònman bò kote w, ou gentan kòmsi konpòte tèt ou yon fason, epi deyò a pral wè w big deal, deyò a pral wè w pi wo, paske depi kote w sòti an la, ou gentan mete valè sou tèt ou. Men kounye a la tou, ou konn ap eseye mete valè sou tèt ou, men èske valè w mete sou tèt ou, ou merite l tou? Ou wè sa m vle di w? Gen tout sa ladan. Sa vle di, Medjy aktyèlman k ap fè anpil pale anpil lan, ki mande Baky 5000 dola, e sesi sa se bon enfòmasyon. Medjy di si Baky vle pou l jwe ansanm avèk li, tankou menm jan nou konnen team nan ki gen Trouble Boy, Steve J Bryan, ki gen Kenny, sometimes ki gen Charlin Bateau e Medjy ladan tou, men Medjy di depi li menm pou l vin jwe, tankou si Baky gon konsè l ap fè nenpòt lòt pwogram nan, fò Baky peye l kòb sa. Ou konprann? Nou konnen tout bagay yo, tout bon enfòmasyon. Se Star 9 ki pou ba nou l. Nou t ap tande pawòl sa nan lari kèk tan, men enfòmasyon an nou pa t konnen kijan li ye e Star 9 ki pou pote l pou nou. M toujou ap di nou rete konekte ansanm avèk Star 9, ou konprann, sou tout platfòm yo. Ou konprann, nou ale sou YouTube, n ap tape Star 9 Magazine epi abòne, ou prale sou ti klòch lan, ou peze l, ou klike sou li epi w ap wè pèsonalize, w ap wè tout, se sou tout pou mete l yon fason pou nenpòt lè Star 9 lage yon bagay pou toujou jwenn li. Epi Instagram nan m wè kèk tan nou on jan bloke la. M pa konprann sa k pase. Nou renmen Star 9 nou men chak fwa Star 9 pote enfòmasyon pou nou ebyen pou nou renmen si nou renmen Star 9 nou renmen enfòmasyon fòk nou konprann sipòte, sipòte konprann ale sou Instagram nan swiv Star 9. Star 9 Magazine. Star 9 Magazine. Ou konprann lè w monte sou Instagram nan, w ap wè plizyè Star 9 Magazine wi. Men nou konnen. Nou konnen logo Star 9 lan, nou konnen postè Star 9 lan, e li menm kote ke mwen menm bay sa w byen kostime, byen fre, ou konprann, nou wè jodi la gen kèk moun la m konnen ki pral bay tèt yo pwoblèm, ki pral di kòman Star 9 prezante la, bèl ti chemiz byen rilaks, epi tou bèl lestomak, bon, nou konnen li pa lòt jan, se nou menm li ye. Epi, nou konnen nimewo a pou nou toujou rete konekte ansanm avèk Star 9, nou gen 2 WhatsApp, nou ka toujou tcheke sou nou, gen plis 509 39 09 52 02, epi ou ka, sa e Digicel la m sot bay, epi lòt konpayi yo rele Natcom nan, w ap tcheke sou plis 509 41 04 49 21. Ou pa bezwen gen pwoblèm tou, ou ka toujou rele nou yon fason si w vle nenpòt dil la, ou vle pwomosyon, ou vle Star 9 vin kouvri nenpòt sa w ap fè, ou gon maryaj, ou gon kominyon, ou konprann ou gen yon fiyansay, nenpòt bagay la depi w bezwen Star 9 kouvri l, ou just kontakte Star 9. Apre sa, kisa n gen pou di ankò se te sèvitè nou, konsa la m te vin pote cho Medjy Enposib la nan moman la k ap fè anpil pale anpil, men bon enfòmasyon nou menm nou gen l kounya la. M ap di kiss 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 to all my beautiful, my beautiful ladies, know I know I love bodies very much, yes I do. Ti medam yo m konnen nou renmen Star 9 anpil, pa gen pwoblèm nou ka toujou ba nou yon ti apèl fè n konnen kote w branche nan ki peyi w branche èske w renmen show a jan l fèt lan, jodi an show a pa t long menm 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 nou te pito pote yon show trè klasik pou ou konprann nou fè yon rezime de sa k ap pase nan moman ansanm avèk Medjy Enposib kòman sante djaz lan ye, djaz lan anfòm tou sa. Se te yon plezi m te ansanm avèk nou, m ale, n ap kwaze yon pwochèn fwa.